Prezidan Fritz Alphonse Jean, èske pa gen lòt desizyon li menm li ka pran kont anbasad ki ekri kont li yo? Monchè, mèsi a kesyon sa. Ban m tou presize pou tout moun. Pa bliye nou nan yon konsèy prezidansyèl ki gen 9 moun, men gen 7 moun ki gen dwa de vòt. Tout desizyon majè ki dwe pran nan konsèy la, li dwe pran avèk yon majorite de 5. Jodi an, pou moun k ap di poukisa konseye an pa mande moun sa yo pou yo kite peyi a. Non, pou misye pran desizyon sa, fòk li gen omwen 5 moun ki akonpanye l. Donk, li menm a lui seul pa sifi pou deklare moun sa yo persona non grata dans la mesure où li bezwen yon majorite de 5 kòm yon desizyon majè pou pran, pou pran. Donk, li menm la, li parèt. Konbyen l gen avè l nan moman an? Nan moman an, ou te kapab wè li nan konferans de près la, se Leslie Voltaire sèlman ki te akonpanye li. Èske l te fè demand lan? Fè demand lan, li menm, ankò, menm lè l ta fè demand lan, fòk li gen, bon, si nou poko ka jwenn minimòm nan, ki se 5 moun pou revoke Didier Fils-Aimé, ki se timoun yo ki t al pote anbasad plent. Donk, ou poko menm ka rive la. Premyè desizyon an, se ta ka ou jwenn 5 konseye ki respekte tèt yo, 5 konseye ki pwouve ke yo pa timoun ameriken, 5 konseye ki moutre ke yo pa pè viza, tankou nou menm ki sou tab la la, nou pa pè kesyon si n pa al Etazini, si n pa al Kanada, men nou ka al Pòsali, nou ka al Obòy, nou ka al Wanament. Donk, lè w gen de moun konsa, de konseye k ap tranble pou viza, de konseye k ap tranble devan on ti chaje dafè. Donk, ou pa ka menm pale pou. Alò, menm patwon y ap tranble devan l lan, menm kolon y ap tranble devan l lan, ou panse moun sa yo pral gen posiblite pou yo siyen, pou yo voye l ale, pandan ke yo poko menm ka revoke Didier Fils-Aimé, ki se tchoul mesyedam yo? Aprè 7 fevriye, donk aprè sòti Etazini fè la, donk se toujou yo menm ki pral gen kontwòl pouvwa ankò, daprè nou menm? E byen evidaman, se sa k ap tante fèt menm. Se kreye on Didier Fils-Aimé a la Ariel k ap kontinye likide ekonomi peyi an pou ameriken yo. Genyen aprè 7 fevriye oubyen gen KNP, kasasyon nou prale, gen moun ki fè yon pwopozisyon triyumvira, yon konsèy 3 moun. Aprè sòti Etazini fè la, donk li fenk kare pral mete moun nan tèt peyi a, pral dirije tranzisyon an, daprè nou menm. Pa daprè nou menm. Si se pou IPAM, IPAM se, an nou di, IPAM fè pati de akò 3 avril lan, ki di ke 7 fevriye tout bagay fini. Lè m di tout bagay fini pou ka KPT ke nou gen la. Kisa ki pral genyen apre 7 fevriye, e se sa m sot ap eseye di nou an, il faut que Ayisyen pran desten l an men. Il faut que nou gen yon solisyon ayisyèn. M p ap pale de yon solisyon ayisyèn, mètdam, paske nou gen anpil solisyon ayisyèn. Nou di se Ayisyen ki pran l, men pandansetan, anba tab la, ou gon ti papye w te resevwa. Non. N ap pale de yon kongrè ki reyini tout moun, ki mete sou tab la tout pwoblèm yo e ki pou gade ki fezabilite ki genyen pou yon eleksyon. Men se pa ak menm moun sa yo ankò? Se pa ak menm moun, 9 moun sa yo? Menm moun KPT yo? Wi. Non, m sot di w li, 7 fevriye moun sa yo, c'est du temps passé, c'est du temps révolu. N ap pale de yon kongrè ki pou akouche yon solisyon plizoumwen ke pèp ayisyen an kab wè. Se pa yon metin chwal. Se de kesyon ki kapab poze toupatou nan sosyete a. Men raple nou ke la prezidans se ògàn ki gen pou regile tout enstitisyon ki gen anndan peyi a. E answit, pou n poze pwoblèm Didier Fils-Aimé, gon konsta ki fèt. E konsta ki fèt yo, nou gade nan kesyon Leta jan li menm l ap jere jounen jodi a, rezilta yo pa bay. E answit, entèvansyon anbasad yo, ameriken avèk kanadyen, montre nou klè ke pwojè Didier Fils-Aimé an, se pa yon pwojè pou pèp ayisyen. Se yon pwojè ki pwòp a yo. Yo tèlman gen enterè ladan li, yo rale kat sanksyon yo pou bay tout moun ki refize dakò, ki refize fè bak, e ki refize avanse, men pito fè bak pou al kore, kòman m ta rele, Didier Fils-Aimé nan aksyon ke l ap poze jodi a yo. Nou di ke eleksyon ke Didier Fils-Aimé pral fè yo, pral, nou santi ke gon menas ki pandye sou tèt nou, e lè n a pral refere nou a eleksyon sou Preval avèk Jude, enben lè n ap gade sa k te pase yo, n ap byen konprann ke eleksyon sa a, se pa yon eleksyon pou pote yon pwojè pou pèp ayisyen, men se yon eleksyon pou pote pwojè ameriken avèk Kanada. Pa kont, nou menm, nou panse ke li plis k enpòtan jodi a pou revoke Didier Fils-Aimé, non sèlman pou anpeche ke li ateri avèk pwojè pou mete moun pa mesye sa yo sou pouvwa, men dezyèm nivo n ap pale de li an, se ke se awogans ke mesye yo fè bagay la avèk li ki al atake diyite nou, ki atake souverènte nou kòm pèp.